Hey guys, Give Entrepreneur, m salye nou. Pitit katriyèm seksyon an, Zangle, Sen-Lwi di Sid. M se pitit Zangle katriyèm seksyon. M se moun lakay. Anpil moun ki pral gad videyo sa, rezon an se pou mache Zangle a m fè videyo sa. Poukisa m fè l pou mache Zangle a? Aprè, daprè yon videyo m ap gade la sou Zangle, alò m wè plizyè pòs, mwen wè anpil moun fè pòs sou sa, men m vle di yon bagay sou sa, ok? M vle di yon bagay sou sa, yon fason pou nou pa fè l tounen politik sa k ap fèt la, ok? An nou pa fè l tounen politik, an nou wè bon kote yo. M sonje mache Zangle sa m ap gad la, se premye kote m gade fim nan vi m, premye fim mwen gade. Lè sa se Hyppolite Louis ki te kandida epi li te kandida pou kazèk, bagay sa yo, kazèk oubyen azèk, yon bagay konsa. Li te bay, li te pase fim sa yo gratis, m kwè se yon fim Jesifwa m te premye gade. Lè sa m timoun, pa kounye a non, lè sa m timoun. M al gade fim sa, dòmi pran m tou sa, epi, men lè sa m te rete tou pre mache a, nan lakou kote moun sòmiz yo rete a, tou sa, nan lakou, m te gen yon matant mwen ki se Yanyann, nan lakou ka Lèlèn nan. Moun sa yo, Lèlèn, moun sa yo e matant mwen. Se grand sè gran papa mwen, tou sa. E Zangle, mache Zangle a li la lontan, m panse ke si gen yon pwojè ki vini pou fè wout, wout la vrèman bon pou leve zòn nan. M panse tout bagay yo bon, mache a bon, wout la bon. Kounye a la, piske de bagay yo bon, m panse ke nou ka jwenn yon antant. Kisa k ta dwe fèt? Nou dwe jwenn yon tè, yon kote, yon espas pou nou bati pou moun yo, pou nou fè kòmsi n ap chanje mache a, pou n avèti machann yo. Se chanje n ap chanje mache a, se pa kraze n ap kraze mache a. Paske sa fèt nan tout peyi. La te gen dwa, moun te gen dwa konn vann la, moun te gen dwa konn pase la, epi yo chwazi di, ok, la m ap fè tèl bagay ladan l. Leta deside pou peyi serye. Se leta k deside. Ok, m kwè ke sa pa gen pwoblèm. Si n ap chèche peyi, an nou kite leta fè sa l ap fè a. M panse ke se lameri ki ap fè wout sa, dayè. Si se pa lameri, si son sitwayen ki deside wè zòn nan merite yon wout li fè l, oubyen si son yon moun, yon leta kèlkonk, bon, Ayiti tout est possible. E, men tout est permis aussi Ayiti. Bon, m pa vle rive la. M panse ke nou ta dwe chita pou nou jwenn yon solisyon pou ti machann yo. Paske mache sa n ap wè la, mache sa li, se li menm. Gen moun se ladan l yo tiye vè nan vant timoun yo. Gen moun ki pa gen twòp dyaspora k pou ekri yo. Gen moun ki depan de dyaspora. Gen moun se ti mache sa. Se li pou yo sot nan, al nan mòn, al dèyè bout chanm lan vin vann la. Pou yo ka peye lekòl timoun yo. Gen moun se ti mache sa pou yo vann pwason ki pou ede yo avèk fanmi yo. Ti mache sa pou yo vann diri a. Ti mache sa, se li ki pran swen tou e de tou. Gen moun, se ladan l menm, se nan ti mache sa menm, yo peye inivèsite timoun yo. M panse ke gen yon solisyon ki ta dwe pran pou lè de kote, swa pou moun k ap fè wout la, ni pou ti machann yo. E an nou pa politize sa, an nou pa bòykote sa k ap fèt yo okenn kote. An nou twouve yon solisyon antanke moun Zangle, katriyèm seksyon, antanke moun zòn nan. Machann yo merite vann. Machann yo, mache sa yo gen la, gen bagay se nou pa ka, gen de bagay se moniman yo ye, gen bagay nou pa ka kraze konsa. Se sa k fè gen yon seri bagay Ayiti nou pèdi paske nou pa konn valè yo. Ti mache sa, li la lontan. Ti mache sa nou merite respekte ti mache sa. Ok? Nou merite respekte ti mache a, nou merite bay moun yo kote pou yo vann, si toutfwa nou dakò pou nou fè wout la. Konsa tou, si n ap fè wout la, se yon bèl bagay li ye. An nou fè l byen, an nou fè l pwòp, an nou jwenn yon solisyon pou ti machann yo, pou y ap vann, paske mache a li pa gwo, li tou long. Si nou fè wout la, a chak fwa ke machann, machin pral pase, bagay pral pase, y ap oblije leve sa yo genyen an. M panse ke si nou jwenn yon kote, Zangle, nou jwenn yon tè, n achte yon espas, nou alfate l, nou poze adoken ladan l, epi nou fè machann yo vann ladan l, epi nou ka mete bagay pou taks tou, pou takse ti machann yo, pou yon seri de bagay, pou yo pa, pou yo ka pran swen mache a, kote yo pral vann nan. M panse evolisyon nou, li merite. Ayiti merite pou gen moun k ap evolye ladan l. Paske kreye wout pa ta sipoze yon bagay nan 21èm syèk sa, mesye. An 2024, nou pa ta sipoze kounye a pou ta gen wout k ap fèt yon seri de kote. M panse si jodi a gen moun ki pran desizyon pou fè l, an nou kore sa. An nou bay valè avèk sa. Ok? Se sa m te pote pou nou. Paske si se depite Gandhi Dorfeuille ki deside fè l, bravo depite, Men panse pou ti machann yo, paske m kwè ke si m pa twonpe m, manman w, se te machann vyann, m panse l te konn vann nan mache sa tou. An nou fè l nan yon fason pou nou onore memwa manman w ki te machann tou. An nou fè l yon fason pou nou onore memwa papa w ki te konn bay sèvis nan sosyete sa. An nou fè bagay yo byen, yon fason san politik, san bòykote sa w ap fè a. Se yon bèl travay si w ap fè wout. Monchè, felisitasyon. E konsa tou ti machann yo, pa kraze sa yo genyen an, pa kraze ti mache a. An nou ba yo kote pou yo vann. An nou apresye travay la k ap fèt la pou wout la. Konsa tou, an nou apresye machann yo pou nou ba yo kote pou yo vann, paske se manman nou yo ye, se yo ki sè nou, se yo ki tout nou. An nou pa jete yo. I love you guys. Katriyèm seksyon, met tèt ansanm, ok?